menm, kèt mesye, bon, sa genlè pa gen moun menm mesye. Sa m ap fè la menm? Depi m maten frè m pati m pa janm ka wè l non mesye. Men di moun, m ba l souple. M ka ede w silvouplè? Si m rele w, ou pa konn kisa pou m di w, paske bon. Oh. Kilè m te gentan abitye avè w, ou rele m pou m te gentan ba w men? Non, sa vle di, lè w ban m men an, sa pa vle di ke ou rekonèt mwen pou sa, men nou ka pale, si m salye w, nenpòt moun ka salye moun nan lari. Kòman w ye? M anfòm gras a Dye. Mwen menm se Alexis, ou menm? Sofia. Ki kote w pral la? M pral rankontre avèk yon frè m ki. Ou akonpanye w? Non, li pa posib. Poukisa? Poukisa? M di w li pa posib, ou di m poukisa? Non, m panse jis gen yon rezon pou sa. Hein? Ou pa wè si m te bezwen konpay ou, ou pa m t ap tou mache avèk konpay mwen? Non, ou gen dwa potko jwenn moun pa w la, ou konnen ou potko jwenn moun pou akonpanye a. Se sa m panse. Sa pou tou m pa gen moun pa m nan tou. M pa di w pa gen, mwen di w potko jwenn pou akonpanye. Ou gen dwa gen moun pa w la epi tou se pa moun pou akonpanye avè l. Konprann? Ou ka gen yon moun ki ka di w, yon moun chanm, yon moun asoti. Ban mwen la, m ale tande. Ou konnen bèl timoun tankou m ta renmen. Ban m di w yon bagay. Mèt kanpe la, ann kanpe la, mèt kanpe la. Wè, tifi ou wè la, se yon bagay ou ka janm bay kontwòl menm. Paske wè tifi, se yon bagay ki vrèman frajil. E konsèy m ka ba ou, pa twò fè jalou pou Sofia. Non menn, men m depanse twòp kòb pou Sofia. Men fò w konnen se ti sè w li ye. M konnen sa men m depanse twòp kòb pou li. M bay machin. Li inivèsite, se mwen. Tout bagay se mwen. Ou wè sa m ap di w la, m ap di w la. Sa se pa li menm m wè lòt bò a la. Non men gon lòt ti dam nan zòn nan. Ki sanble ansanm avè l? Wi, se pa. Ebyen, n ap rive pi devan pou n wè se manti m ap ba w. N ap rive pi devan. Wi, m pa konn bay manti non. Non, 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 sa pa Sofia. Ebyen, ok. Sofia pa m nan. Ebyen, ok, dakò, dakò. Nou ap pale epi ou kanpe jis lòt bò bagay, poukisa ou pa avanse plis la? Poukisa? Ou pa kanpe nan lari a, paske lè ou kanpe sou lasèl la, ou ka plis an sekirite, ou sa m vle di la. Ou wè, ou wè tout sa w ap di m yo, youn pa enpòtan mwen, tande. Ou wè se frè m ki al travay depi maten, m pa wè l kounya m di ban m al gad èske l pa nan wout la, ou kanpe m, ou kanpe m sou afè. Kounya w ap di m pou m ta avanse Ban m poze w yon kesyon, èske frè w la pa gen madanm? Li gen madanm wi. Men m kwè ke lè l te rankontre avèk jèn fi a, se jan mwen m avè w nou rankontre a, pa vre? Non, ou wè frè m nan, ou wè jan l ye la, e li k peye tout bagay mwen. Li peye lekòl mwen, li peye inivèsite mwen, li peye tout bagay mwen, ni tou papa m mouri, e li ki ede m. Si frè m nan ta parèt la, l ta wè m la, l ap pale anpil. Lè pou l gen nèg. E pa sa? M te di w sa. Mwen Willy m pa konn bay manti Willy. Ou wè sa m ap di w la tankou se yon bagay m te wè. Ou pa konn sa kanpe tankou ti zizi. Sa k fèt patnè m? Kès ki patnè w la? Monchè, m ka salye w. Tout moun ka salye yon moun nan lari, frè. M te di w sa zanmi, m te di w sa. Sè m lan kenbe men l. Kijan e pa anyen? Èske w rekonèt li? M pa bezwen rekonèt li pou m kenbe men l. Ou tande, ou tande ki repons li ba w? Non monchè, non Willy monchè, w wè se goumen, ou wè frè la goumen, ou kite goumen. Non Willy, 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 monchè, kouman kite sa? Willy m te di w non monchè. Willy kite sa, kite sa. Ann poze, ann poze, kanpe, lage m, lage m, kanpe Willy, kanpe. Lage m. Gade, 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 lage, lage, lage. Yo, yo, e de jèn nou ye menn. M pale avè w, m pale avè w. M pale avè w, m pale avè w, m pale avè w. Poze san w, poze san w. Ou wè sa, ou wè sa, ou wè sa. Pa monte kòlè, pa monte kòlè. Ou wè sa. Ou te di m frekan Willy, ou te di m frekan. Tande, tande, se de jèn nou ye. Ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou, sa m vle di la. Men m panse ke jan nou pral fonksyone, ou ka rekonèt mwen. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye. Pa paske ou wè ke pi m devan dèyè tèt mwen, ou pran m pou nenpòt moun. Sa m vle di la, ann met lapè nan bagay yo. Paske se ti sè w li ye, se vre. Wè sa m di la? Nèg la sanble avè yon rat pa kaka. Frè, tande. Pa di sa, nou pap di sa. Menm li pa di rat pa kaka. Nou ka sanble rat pa kaka, se vre, men nou pa rat pa kaka. Avè yo ta pran. Wè sa m vle di la? Se ti sè w li ye. Ok, se nòmal pou aji jan w reyaji a. Wè sa m di la? E mwen menm m pa gon mo pou m ta di w ki plis depase ke sa. Ou wè sa m di w la? Paske se sè w li ye, w ap fè depans pou li. Mache. Tande, ann pale, Sa misye di la, wi, se vre. Ann pale, zanmi, ann pale, ann pale. Sa misye di la, se vre. Reyaji konsa, pa li k ap chanje l. Ou wè sa m di w li a? Èske w konprann sa m vle di w la? Reyaji konsa, pa li k ap chanje l. Jis ou ka pran ni, an, sista ann ale. Ou rive lakay ou, ou pale avè l, ou mete l chita, ou ba l konsèy. Ou wè sa m di w la? Ou wè lè w reyaji konsa, ou ka fè l fè plis tenten. Ou wè sa m di w la? Ou gen dwa pran ou di, a, m voye w lekòl. Lè w panse ke lekòl la ale, li pa al lekòl vre. Èske w konprann sa m vle di w la? Pa reyaji konsa, patnè. Pa reyaji konsa. Konprann? Ou pa bezwen gade m, sa m di a m pa di mal pou ou. Men pa manyen. Pa manyen, pa manyen. M mèt ale Willy, m gon ti pal m bay esplike a misye la. Nou pa bezwen ale sekirite. Ok menn. Paske ou wè sa k sot pase yo la menn. Sa se bagay ki pase m plizyè, plizyè fwa. E misye se zanmi m vrèman. M toujou esplike misye trè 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 byen jan de bagay sa li pa dwe fè yo. Sa vle di menn, paske ou wè m avè misye pa panse ke m konpòte menm jan ansanm avèk misye. Ya, m konprann ou. Konprann? Pa panse ke m konpòte menm jan avèk misye. Se pou sa m te gon ti dam mwen menm ansanm avèk li. Men paran ya bay anpil pwoblèm menn. Paran yo bay anpil pwoblèm. Ou konnen jan de paran, wè sa m di la, depi moun nan e paran moun nan li ye, e souti depi moun nan ap depanse pou moun nan, wè sa m di la, li p ap asèpte pou l kanpe ap pale avèk nenpòt moun nan lari, wè sa m di la. Paske ou konn ki jan paran yo ye kounya, wè sa m di la. E souti gen yon fason ou gen dwa ye nan lari a, moun nan wè stil ou, a depi l wè w li di a, misye rat pa kaka li ye, misye sesi, misye sela, wè sa m di la. E souti pou moman n ap viv kounya. Wè sa m la? Monchè, e m apresye w tou patnè m pou sa w fè a paske misye gentan moute patnè m, dèyè m goumen l ta goumen, wè sa m la? E mwen m p ap janm di ke m pral goumen avèk frè l. Paske manmzèl m pa kache di w sa patnè. M renmen l anpil. M renmen manmzèl. Konsa m gon ti dam m renmen anpil tou. M renmen, ou konn lè li renmen manmzèl? Men se paran k ap bay pwoblèm. M renmen manmzèl menm. E m kwè menn, m pa di nou renmen non, men m kwè pou jan li pale ansanm avèk ou, pou jan nou pale, e fò m gen manmzèl. Enben se misye m ta bay kondi la, e pa sa w ap fè a, nou fè sa ansanm. Anben ann fè wout la nou patnè. Ok. Se bay pwoblèm anpil. Wè jan w fè m pran wont la, m p ap pran sa ankò non. Non, ti sè, m pa fè w pran wont. Tou senpleman, m renmen w anpil. M ta vle demen si Dye vle pou w ka itilize tèt ou yon bagay. Ou wè misye, m t ap frape misye atè. Men lè m wè kote misye vin pale ansanm avè m, m wè misye se yon nèg ki fè moral tèt li. Li menm li. E pa moun ki fè l non, li fè moral tèt li, li pale byen ansanm avè m. E sa fè ou wè m kwazale, rip! M t ap fese atè, m te kapab. Menm lè li gwo nèg vre, men m t ap fese atè. Men, pwoblèm ki genyen, w ap eskize m. Ou konnen m renmen w anpil. M pa vle pou. M fin fè manje, m fin fè travay, m di pou sa, m di bon m al gad kote w ye, kounya m al gad, kounya m vin avè l. L ap poze m yon pakèt kesyon ke bagay, oh m se yon bèl timoun, bagay. M di non, m di e frè m ki te bagay pou mwen. M di non, m di li pa posib kounye a ou vin pa vwa menm konsa non, k ap di m sa, pran m ou t al lakay la avè m ou ta pale. Ou vini parèt kòmsi. Non, sa w di a se vre, se vre. M konprann sa w di a, men w ap eskize m. Paske m pa ta vle pou vakabon yo manyen w menm nan wout. Gade kijan ti po w byen sen. Sa fè sa. E mwen menm ki depanse kòb mwen, inivèsite se mwen menm, machin se mwen menm, tout bagay se mwen menm. Ou konnen m pa t ap asèpte pou w ap pale ansanm avèk kenpòt moun. E m p ap asèpte pou w pran kenpòt moun pye atè k ap mache pye atè kenpòt ki jan. Lè m di sa, se pa pou di misye se yon moun ki nenpòt ki jan l te ye. Men w konnen. Jalou fè moun pou moun fè sa li pa dwe fè. Wa eskize m. Ou bon? Ou bon nan sa?